Hello, bonjou, bonswa. Ok, non mwen se Frantz Paulin, m konnen se yon plezi pou m parèt nan salon lakay nou. Se toujou se yon plezi. Jodi a, m jis lan Forest Hill, right? Forest Hill, Forest Hill. Yeah, lan Yellowstone Boulevard. Yeah. E ke m te anonse nou, m te wè Philippe, lè m te al nan fèt la. Ok. M te di n ke Philippe se yon art dealer ke l ye, so m te pwomèt li ke m t ap vini nan studio li. E definitivman, jodi a, misye gen yon showing ke l ap fè la. Se yon plezi pou m parèt la pou m vin fè yon ti chita pale avèk Philippe. Ok. Epi gen anpil bagay nou pral aprann de atis sa k ap showing nan, epi anpil tou de art. Ok. So Philippe, se entwodui w bay moun mwen yo. Ok, ok. Bon, bonjou, bonswa, bonjou tout moun. Mwen menm se Philippe Chauvel. M gon yon studio nan Forest Hill la. So nou pwomote diferan atis ki sot Ayiti, international tou. So jodi a n ap fè yon show avèk Ted Dorvil, se youn nan atis yo ki based an Ayiti, ke n ap pwomote bò isi a. So, li bon pou pwomote art, kilti, tout bagay ki enfòmatif pou popilasyon an konprann. Ok. Ah bon, Philippe, depi kilè w gen studio sa la? Nou gen depi 1 an. Nou pwomote diferan atis, gen de twa, gen Sagaj ki England. Nou gen Harry Albinom, sa se yon jèn atis tou. Nou gen anpil, fò m sonje non nèg yo. But nou gen anpil atis ke an Ayiti, gon seri de gwoup, gon seri de art, ke gon seri de atis yo pa pwomote anpil. So, mwen menm, pou kilti mwen an, m anvi pwomote atis ki contemporary, atis ki diferan de ti tonton, ti madanm. Sa pa vle di m pa renmen yo, non. But fò art la rive nan yon level. Ok. Ou di 1 an. So, anvan 1 an, ou potko nan art menm? Non. M te tou, m son... Esplike mwen, fè m konprann. Ok. Mwen menm m son therapist, son occupational therapist, m travay pou city a. Ok. Tu vois? But m te toujou paint. I'm a painter myself. Ou son painter tou? Yes. So, ou gen pwòp penti tou? Mwen menm fè l plis ke pa pwofesyonèlman, m fè l pou hobby, pou hobby. Ou pa janm vann penti ou yo? Ah, lontan, lontan de sa. Lontan de sa, lontan de sa. Bon, m fè pou hobby, men menm m fè sa paske m renmen art. But studio a la, se li pwomote yon bagay diferan. Se pou timoun ki gen disabilite. So, yo vin la, yo fè painting, yo fè craft, yo fè diferan bagay. Ok, ok, ok. Epi chak mwa, nou chèche yon atis ki trè popilè, ke m konnen, epi nou pwomote li. Ou pwomote l la? Yes. All right. Atis la, nesesèman, kisa yon atis ki ta bezwen ke pou pwomote li? Kisa ke l ta fè? Ah, fò l bon anpil. Fò l bon anpil. Fò l bon anpil, fò l gen credential, fò l exhibit deja, fò l jwenn reward deja. But sa pa vrèman vle di ke atis la fò l vrèman koni. Paske m te fè de twa show avèk yon atis ki pa t koni menm. Apre misye desann an Ayiti, misye fè yon bèl show. He practically sold out. So, ou pa pwomote emerging artist menm? Yes, emerging artist, m pwomote emerging artist. Men, I want abstract, surrealism, contemporary. Sa m ap chèche a, si w ap gade de fòm art m ap chèche yo, se yon art ki go beyond. Lè w think of Haitian art, you're thinking Ti tonton. Tanbou. Machann, tèt bagay, non. M bezwen art kòmsi ki voye mwen yon lòt kote. Ok. Epi m kwè kòmsi atis ayisyen an, gon pakèt ki la, but yo gen yon pakèt tou ki pa excel. Yo rete nan menm nivo a. Ok. Now, pou m pa chif nèt, ou konnen si w chita avè m, fò mwen fouye nan kalalou. Antanke yon Ayisyen, Ok. M fèt Ayiti, m vin isit lè m te gen 21 an. Byen ke m al lekòl, se art ki major m. Ok. Men m poko janm konnen m antre nan yon studio m peye menm 100 dola pou yon tablo. Ok. M ap pale w de mwen menm. Ok. E si m ap pale w de mwen menm, m konnen gen anpil Ayisyen ki konsa. Ok. En definitivman palan, Ki mache ke w ap target? Èske se mache ayisyen nan, oswa mache amerikèn nan? Bon. Bon, definitivman, kòm ou konnen, m toujou di nou, m pa janm mete tout videyo lan YouTube. Se lan chanèl nou an, lan Creole Netflix dot TV Pivochère ke nou mete yo. So, kòm mwen di nou, nou pa janm mete tout videyo nou yo nan YouTube, se lan Creole Netflix ou Haitian Portal channel nou an ke nou mete li. So, se te yon trè bèl entèvyou ke m te fè avèk Philippe Chauvel. E se misye ki reprezante Ted Zanmi Dorvil nan showcase sa, e li ki fè tout bagay yo. So, Ted pa t gen chans pou l te vini. So, Ted voye tout bagay yo ba li. Nou gen dwa klik lan link nan deskripsyon an pou n ale pou n gade tout entèvyou yo nan chanèl la. E kòm mwen di nou, nou sipoze member pou nou kapab gade tout lòt entèvyou ke oswa tout travay ke m fè yo. Men dabitid, chak fwa ke mwen poste, m toujou bay yon semèn, 2 semèn, 3 semèn, jiska yon mwa ke nou ka gade fal la for free. E ke m ap di for free, ke nou pa bezwen reyèlman gen yon kòd pou nou antre ladan li. So, definitivman, lè nou member, nou kapab jwenn tout pwodiksyon ke mwen fè, tout videyo, epi san konte kolaborasyon ke m fè avèk third party ki nan chanèl la. Se poutèt sa m ankouraje nou pou nou vin member. E m di nou ke membership la, se pa anpil ke l ye, se yon ti bagay minimal ke l ye. E ke gen anpil lòt perks k ap vini when you are a member, lè w member chanèl nou an. E ke a l'avenir, lè nou ka kòmanse rive lan 100 subscriber, epi ke n ap devwale tout sa ke nou genyen kòm additional perk ke n ap bay. 5 minit, 6 minit, se plis ke n ap mete lan YouTube channel nou an. Tout lòt videyo yo, se lan portal la ke nou kapab gade li. E si nou bezwen wè trè bèl entèvyou ke m fè avèk Ted la, avèk Philippe, so klik lan link lan nan deskripsyon an, epi l ap voye nou nan chanèl la, epi nou ap gade repons misye, epi fason ke nou pale. E mwen remèsye Philippe anpil, se gras a li menm, a madanm ni, ki fè ke mwen vin gen yon sòt de appreciation. Kòm byen ke m gen appreciation pou art deja, men m pa t janm panse ke achte yon tablo lan kalibè, lan nivo sa yo pou m te mete lakay mwen. And then, yon ti pale ke m te fè avèk madanm ni lè ke m ta pral lakay mwen, e ke li t ap esplike mwen, li te ban m yon story egzakteman kijan fè ke li menm nan, li apresye art e tout bagay sa yo. E mwen genyen pou m pale sou sa plis nan a day in my life, lan lè m pral fè vlog yo, pou m esplike, pou m bay opinyon mwen de art e kòman ke sa chanje vi mwen epi ki kontak ke m fè. So, kòm mwen di nou, le fait ke mwen ap fè vlog sa yo, se pa just fè vlog pou fè vlog, se yon network ke m ap bati. So, akoz de sa, m vin rankontre plizyè lòt moun e ke nou vin gen kontak e ke horizon mwen vin plis gran e ke kontak yo vin pli tight, ou konprann? So, se sa ke n ap chache fè nan Creole Netflix, remete Ayisyen yo an kontak, ke moun k ap fè bon bagay, make sure ke nou showcase yo, pandan se tan, kontak ap fèt. E si nou enterese, nou menm viewers yo, nou bezwen achte art, nou bezwen fè yon sèten de bagay, Philippe a madanm ni, yo trè welcome, so nou kapab kontakte yo. Epi si nou kontakte mwen, m ap ba nou kontak yo, pa gen pwoblèm. Ou di mwen sa ale lan website yo, ale lan Facebook page yo, w ap wè non an, se Philippe Chauvel, epi kontakte misye. Alright guys, so m espere ke nou kapab klik nan link lan pou n al gade rès entèvyou a. Bye bye, à la prochaine.